nou ka konvèti 3G an 4G. Men opsyon kòd sa a, li pa mache pou tout telefòn Android. N ap jis fè l avèk kòd la, si toutfwa gen moun li pa mache avèk kòd la, m pral moutre nou yon lòt jan pou nou fè l, epi se toujou menm bagay la, n ap ka konvèti 3G an 4G. Ok. N ap ekri etwal dyèz, etwal dyèz, 46, 36, dyèz, etwal, dyèz, etwal. Ok, nou prale nan phone enfòmasyon. Nou prale nan ti pwen sa a la. N ap klike sou li. Epi, nou prale la. N ap klike nan LTE only. Nou tout konnen LTE only vle di 4G. N ap klike sou li. La, entènèt la, si l te sou 3G, li vin 4G. Epi, w ap aktive opsyon sa ki rele Mobile Radio Power. Si l te konsa, si l te konsa, li dezaktive, n ap aktive. Men, ok, n ap aktive bouton sa. Si l te konsa, n ap mete l konsa. Li sipoze aktive. Si toutfwa tou, pa egzanp, nou gen dwa al ap vwayaje, nou gen dwa fè yon wout kòmsi ki lwen, LTE, ki se 4G a pa rive, paske pa tout kote 4G a fonksyone. N ap jis tounen back oubyen n ale nan konfigirasyon. N ale nan konfigirasyon an, epi nou chèche kote opsyon entènèt la, kote data a ye a, nou mete l sou 3G kote l te ye avan an. Si nou pa vle fè sa tou, nou ka jis mete l sou CDMA Auto PRL. Nou ka mete l konsa. Sa vle di l ap otomatik. Si nou pa vle tounen sou opsyon sa a, si toutfwa 4G a pa fonksyone, si nou ta vwayaje an al andeyò, paske pa tout kote 4G a rive, depi w gade w pa gen entènèt, w ap tounen, se sa w ale nan settings lan, nan paramèt la, ou tounen mete l sou 3G. L ap fonksyone nòmalman. Kou ou kote 4G a fonksyone, w ap mete l sou LTE only, ki vle di 4G. Men ni. Epi w ap aktive bouton sa. Mobile Radio Power. Ok, sa se pou kòd la. Moun ki fè l avèk kòd la, l pa fonksyone, ou prale sou Play Store. Ou pral sou Play Store. W ap ekri 4G Switcher. Men ni, m deja genyen l. W ap ekri 4G Switcher. W ap telechaje l, epi lè w fin telechaje l, w ap klike sou Open. Wè, li bay menm bagay avèk kòd la. W ap fè menm jan, ou pral sou ti pwen sa, w ap chache LTE only, ki se 4G. Men ni, w aktive l. Toujou make sure mobile radio power aktive. Se konsa, ou retire telefòn nan sou 3G, ou mete l sou 4G pou gen yon bon entènèt k ap mache rapid. E m swete nou konprann videyo a. Pa bliye pataje, pataje, like. Pa bliye abòne a chanèl la, se konsa n ap ka ede m si nou renmen travay m ap fè a. toujou abòne a chanèl la. Pa fin gade videyo a epi nou vire. Like, abòne, pataje l, epi fè kòmantè. Si toutfwa tou nou bezwen aprann yon bagay ke m poko fè videyo pou li, nou ka jis ekri m, epi m ap fè videyo a pou nou. M swete nou konprann kòman kounye a lè entènèt ou sou 3G, kijan pou konvèti 3G an 4G, ki se LTE, ki vle di 4G. M swete nou tout konprann videyo sa. M ap travay pou nou. M swete nou ankouraje m. Pa bliye like, pa bliye abòne a chanèl la, pa bliye pataje videyo yo. Paske se sèl konsa nou ka ede m. Mwen swete tout moun konprann videyo a e tout moun enjoy videyo a. A la prochèn. Bye.